La mer, les vents font silence. Apaise-toi, il est notre délivrance. Maître, mon cœur qui chancelle, traverse les grandes eaux et l'orage à ma. Dérider l'assaut. Oh, qui verra ma détresse, d'où me viendra le secours? À toi, Seigneur, je m'adresse. C'est à toi que j'ai recours. Il parle aux flots en demande. Apaise-toi. La mer, les vents font silence. Apaise-toi. Apaise-toi. Il est notre délivrance. Maître, entends-tu la et ses terribles actions? Le Seigneur et la mer, sauvez, sauvez terre. Mais aucun bruit ne l'éveille. Il dort et nous périssons. À nos cris, prête l'oreille. Sauvez-nous, nous t'en prions. Il parle aux flots en demande. Apaise-toi. La mer, le vent font silence. Apaise-toi. Apaise-toi. Il est notre délivrance. Ou mèt chita, wi. Il parle aux flots en demande. Apaise-toi. La mer, les vents font silence. Apaise-toi. Apaise-toi. Il est notre délivrance. Lapè Bondye avè w. Nou salye de zanmi ke nou te kite Montréal e ki te di nou y ap vin bò isi, y ap wè nou. E kanmenm, yo wè nou, se frè Marc Sena avèk madanm ni, nou te kite yo Montréal, yo vin swiv nou jous la. Frè Marc, ou pa ta renmen di pèp la bonswa avan nou ouvri levanjil la, ou konprann? Nou te kite w Montréal, m pa konn sa w vin fè jous la. Lapè Bondye soit avec vous. Mwen. Mwen remèsye le Senyè pou privilèj ke li ban mwen pou m vizite Miami pou la premyè fwa. E mwen akonpaye de ma femme. E sèvitè la, li te avèk nou Montréal pandan yon semèn ke nou t ap fè yon konferans sur les ondes de Radio Lumière en Haïti, e yon konvansyon ke nou genyen toujou lye a Montréal au mois de juin. E sèvitè la, se li menm ki te konferansye prensipal nou, e nou kapab di w ke le Senyè te sèvi avèk li. E aswè a, mwen te di l ke li te nan Montréal avèk kay pastè Laurent Mauricette, pa Laurent Mauricette, men Georges Mauricette à l'église Outremont. Mwen di l m ap vin Miami, men kote w ye a, m ap jwenn ou kanmenm. E aswè a, mwen kontan, pandan mwen nan baryè la, epi m wè li, e mwen kontan rankontre sèvitè la. Mwen espere ke Bondye kapab toujou itilize w la fason ke li toujou fè pou kapab beni pèp li. Mèsi pou privilèj ke w ban mwen pou salye legliz, e mwen swete nou bon kouraj dans le Seigneur. Sèvant, Bondye beni w, hein. Bondye beni w. Ou te vle di de mo? Ok, ok. Ebyen, se sa, nou te Montréal ansanm, vrèman, nan mache nou, nou mache anpil, nou mache lwen. Wout nou long. M gen twa kontra Montréal chak ane. M gen an me, m gen an jiyè, m gen an septanm. E se konsa l ye Montréal depi anviwon setan. Preche levanjil la. E nou fèk gen yon kontra an Ewòp. N ap travèse, nou soti nan kwen Lépine, nou te reyini konsa nan yon sant devanjelizasyon an Pari. Enben, yo fè yon kontra avèk nou chak mwa davril. M gen yon kontra avèk yo di 3 au 17 avril. E semèn dènyè, yo rele m, yo di m yo ta renmen pou m pase 4 jou avèk yo nan novanm a Pari. M di yo non, li pa posib. Pari two lwen, Pari pa Miami. 11 èdtan nan avyon, 4 jou, non, se two. M di yo pasyante, an avril, si Dieu nous prête la vie, je serai à Paris. Alò, n ap mache, mes bien-aimés. Pandan m te Ayiti, epi m te nan zòn Kwadèboukè, epi selilè m sonnen, m gen yon pastè an Swis. Epi l rele m, li di m legliz an Swis ap mande pou mwen tou. Enben, n ap mache. N ap mache kòm pèleren de la ville d'or. An atandan ke le Senyè pran souf la nan men nou, n ap mache. Wi, n ap mache, wi. An atandan ke Bondye jwenn moun ki pi pwisan pase nou. Nou menm, n ap travay toujou, pa vre? N ap travay. Enben, nou kontan. Yè swa, nou te li la parole de Dieu. Men, le Senyè pa t ba nou pèmisyon pou nou preche. Nou te wè sa? M sonje m te Orlando, pandan yo pase m kòm mesaje, epi la voix de Dieu di mwen, pèp la poko an mezi pou l tande levanjil. Priye a pèp la. Ou konnen ou p ap ka fè yon pwogram evanjelik, paske Bondye fè sa l vle, lè l vle, jan l vle, si l vle, pou moun li vle. Alò gen de lè ou konn vin fè yon pwogram, bon se pa sa Bondye te vle. Fin ekri tout bagay nan papye. M sonje yon lè yo envite m nan yon konferans. Yon gran konferans kote gen gwo nèg, direktè misyon, sipèrentandan, yon bann gwo bwa. Enben, lè m ap gade pwofil nèg sa yo, m pa nan tranp nèg yo, ou konprann, paske nèg yo vèse, nèg yo etidye, ils ont vraiment quelqu'un dans ce domaine. Epi mwen menm tou, lè m al lakay mwen, m al reflechi, m gen de vye liv tou. Epi, m al chache yon jan la, m ka mete m opa. Epi m tande la voix de Dieu di, ti nèg, kote w wè la liv yo, ti nèg? Mete liv yo la, tande, al sou jenou, tande w. Gen moun se sou liv yo kanpe, men gen moun se sou jenou yo kanpe. Enben, monchè, fò m di w, nan jou pa m nan, jou m nan te briye, wi, malgre m pa t vin a liv, men kanmenm m te vin avèk jenou. Epi yè swa, Lesenyè pa t ban nou pèmisyon pou nou te preche, li te mande nou pou nou awoze pèp la. Awoze pèp la nan lapriyè, e ou menm ki te la yè swa, ou te kapab pran yon rafrechisman ki va kondwi w pandan tout la durée de votre vie. Men aswè a, li ban nou pèmisyon pou nou preche menm pasaj la. Paske yè swa, li pa t preche. Li te li, men li pa t preche. N ap reli l ankò aswè a. Se Danyèl chapitre 6. Daniel chapitre 6. Darius trouva bon d'établir sur le royaume 120 satrapes qui devaient être dans tout le royaume. Il mit à leur tête trois chefs, au nombre desquels était Daniel, afin que ces satrapes leur rendissent compte et que le roi ne souffrît aucun dommage. Daniel surpassait les chefs et les satrapes parce qu'il avait en lui un esprit supérieur. Et le roi pensait à l'établir sur tout le royaume. Alors les chefs et les satrapes cherchèrent une occasion d'accuser Daniel en ce qui concernait les affaires du royaume. Mais ils ne purent trouver aucune occasion ni aucune chose à reprendre parce qu'il était fidèle et qu'on n'apercevait chez lui ni faute, ni rien de mauvais. Et ces hommes dirent, Nous ne trouverons aucune occasion contre ce Daniel, à moins que nous n'en trouvions une dans la loi de son Dieu. Puis les chefs et les satrapes se rendirent tumultueusement auprès du roi et lui parlèrent ainsi : Roi Darius, vis éternellement. Tous les chefs du royaume, les intendants, les satrapes, les conseillers, les gouverneurs sont d'avis qu'il soit publié un édit royal avec une défense sévère, portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adressera des prières à quelque dieu ou à quelque homme, excepté à toi, roi, sera jeté dans la fosse aux lions. Maintenant, ô roi, confirme la défense, écris le décret, afin qu'il soit irrévocable, selon la loi des Mèdes et des Perses qui est immuable. Là-dessus, le roi Darius écrivit le décret et la défense. Lorsque Daniel sut que le décret était écrit, il se retira dans sa maison, où les fenêtres de la chambre supérieure étaient ouvertes dans la direction de Jérusalem. Trois fois le jour, il se mettait à genoux, il priait, il louait son Dieu comme il le faisait auparavant. Alors les hommes entrèrent tumultueusement et ils trouvèrent Daniel qui priait et invoquait son Dieu. Puis ils se présentèrent devant le roi et lui dirent au sujet de la défense royale : N'as-tu pas écrit une défense portant que quiconque dans l'espace de 30 jours adresserait des prières à quelque dieu ou à quelque homme, excepté à toi, ô roi, serait jeté dans la fosse aux lions ? Le roi répondit : La chose est certaine, selon la loi des Perses et des Mèdes qui est immuable. Ils prirent de nouveau la parole et dirent au roi : Daniel, l'un des captifs de Juda, n'a tenu aucun compte de toi, ô roi, ni de la défense que tu as écrite. Il fait ses prières trois fois le jour. Le roi fut très affligé quand il entendit cela. Il prit à cœur de délivrer Daniel jusqu'au coucher du soleil. Il s'efforça de le sauver. Mais ces hommes insistèrent auprès du roi et lui dirent : Sache, ô roi, que la loi des Mèdes et des Perses exige que toute défense, tout décret confirmé par le roi soit irrévocable. Alors le roi ordonna l'ordre qu'on amenât Daniel et qu'on le jetât dans la fosse aux lions. Le roi prit la parole et dit à Daniel : Puisse ton Dieu, que tu sers avec persévérance, te délivrer. On apporta une pierre, on le mit sur l'ouverture de la fosse. Le roi la scella de son anneau et de l'anneau de ses grands, afin que rien ne soit changé à l'égard de Daniel. Le roi se rendit ensuite dans son palais. Il passa la nuit à jeun. Il ne fit point venir des concubines auprès de lui. Il ne put se livrer au sommeil. Le roi se leva au point du jour avec l'aurore. Il alla précipitamment à la fosse aux lions. En s'approchant vers la fosse, il appelait Daniel d'une voix triste. Le roi prit la parole et dit à Daniel : Daniel, serviteur du Dieu vivant, ton Dieu que tu sers avec persévérance, a-t-il te délivré des lions ? Daniel dit au roi : Vis éternellement. Mon Dieu a envoyé son ange et a fermé la gueule des lions qui ne m'ont fait aucun mal, parce que j'étais trouvé innocent devant lui et devant toi non plus, ô roi, et je n'ai rien fait de mauvais. Alors le roi fut très joyeux. Il ordonna qu'on fît sortir Daniel de la fosse. Daniel fut retiré de la fosse. On ne trouvait sur lui aucune blessure, parce qu'il avait eu confiance en son Dieu. Le roi ordonna à ces hommes qui avaient accusé Daniel fussent amenés jetés dans la fosse aux lions, eux, leurs enfants, leurs femmes. Avant qu'ils fussent parvenus au fond de la fosse, les lions les saisirent et brisèrent tous leurs os. Après cela, le roi Darius écrivit à tous les peuples, à toutes les nations, aux hommes de toutes langues qui habitaient sur toute la terre, que la paix vous soit donnée avec abondance. J'ordonne que, dans toute l'étendue de mon royaume, on ait de la crainte et de la frayeur pour le Dieu de Daniel. Car il est le Dieu vivant. Il subsiste. éternellement. Son royaume ne sera jamais détruit et sa domination durera jusqu'à la fin. C'est lui qui délivre et qui sauve, qui opère des signes et des prodiges dans les cieux et sur la terre. Et c'est lui qui a délivré Daniel de la puissance des lions. Daniel prospéra sous le règne de Darius et sous le règne de Cyrus le Perse. Infiniment, Pè Selès, nou koube devan majeste ou, e tèt nou bese, e fwon nou repliye, e devan souverènte ou, e devan pwogram ou. Nou beni non ou. Ke sware sa va rete pou nou yon sware memorab pendant toute la durée de notre vie. Que ta main, que tes yeux soient sur nous, non seulement pour ce soir, mais pour jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Lapè Bondye avè w. Gen yon bagay mwen vle w souliye nan pasaj la. Yè swa m te di w la prière et les démarches face à la volonté de Dieu. Men aswè a m vle w souliye dènye rezèv la se Bondye. Se sa nou vin di w aswè a. Dènye rezèv la, an depi de tout moun ou ka genyen ki antoure w, men pa bliye frè m, dènye rezèv la. Paske gen moun nan levanjil la ki gen bon fanmi. Gen bon fanmi, gen pami nou la gen bon grann sè. E grann sè ki sansib, ki renmen w. E anpil de fwa, lè n ap fè estatistik de marcher avec Dieu, nou konn jwenn marcher avec Dieu konn antann yon trajektwa. Lè m di trajektwa, m vle di soti dan yon pwen, ale nan yon lòt pwen. Sa se la volonté de Dieu. Men il arrive que nan trajektwa ke Bondye trase pou n mache a, nou konn gon pwòch paran ki pi sansib pou nou pase menm Bondye. E nou konn rive au milieu de la route e l konn fon pwogram pou nou. E pwogram sa l fè pou nou, kwak pwogram nan de kout dire men kanmenm li retire nan bon tray. Byen ke pi devan lapli a ka tonbe pi fò. Paske lòm rete lòm, Bondye rete bon. Anpil de fwa nou konn jwenn yon gran sè, yon pwòch paran, yon mari, epi li wè n ap pase tray, li pa konnen si nou lekòl. Li pa konnen si se klas n ap fè nan Bondye. Li menm li sezi dosye nou an avèk yon sansibilite. Epi kè l fè l mal. Epi li di, bon, finalman, l ap fè yon aksyon. Li fè n vwayaje kòmsi sa sèlman nou gen kòm pretansyon nan tèt nou. Li fè n vwayaje, men kanmenm, li retire n nan pwogram Bondye. Petèt li ba nou yon soulajman. Yo rele soulajman sa yo soulajman tanporè. Yo rele soulajman sa yo soulajman pwovizwa. Gen kèk bagay yon moun fè pou ou. Gen kèk woulib yon moun ba ou nan yon stasyon, pito li te kite w atè a. Ou ta vini menm nan yon vye kamyon bwat, men ou ta rive. Men woulib sa a, li pa prevwa pou rive. Se nan mwatye wout. E ou konn kanpe nan mwatye wout, petèt m pa konn si n konn pèse fenomèn sa a, ou konn kanpe nan mwatye wout, tout machin nèt k ap pase chaje. E chaje klay! Moun pandye, pa gen plas! Sanble w ap dòmi nan wout. Ou oblije dòmi nan wout paske apa yon woulib ou te pran. Ou pa t konnen si w nan pwogram Bondye. Gon ti gason yo t ap kale, pandan y ap kale l, papa l mete l ajenou. Epi gon pèsonaj ki vin kot papa l, epi depi tan pèsonaj la pale a papa ti gason an, epi li wè ti gason an ret ajenou an toujou. Li di, sa ti nèg sa ap fè ajenou toujou? Ti nèg, leve, leve, leve! Ti nèg la di, non tonton, pa leve m, kite m atè a. Si se ou menm ki leve m, lè w ale, papa m ap mete m ajenou ankò. Kite papa m leve m. M ta renmen w konprann lojik sa a. Yon gran frè w ka leve w. W ap tounen ajenou ankò wi. Paske pwogram nan pa t fin. Ya ke nou menm, gon yon degre n rive nan levanjil la, nou pa mande delivrans pou pèp la. Men nou mande kouraj pou li. Paske gen kèk bagay nan vi w si w pa fini l, menm o swa de vi w, w ap pase l ankò. Ou sonje nou te gen yon revèy isi ki te pale nan Egzòd 14. Ces Égyptiens que vous voyez aujourd'hui, vous ne les verrez plus. Poukisa w p ap wè ankò? Paske pwogram nan fini. Men gen pwogram, se kouri ou te kouri. Li pa t fini. Pwogram nan rete antye. Se yon moun ki pase pran men w ki ba w yon soulajman. K al ba w manje, k al marye w, k al fè w kado yon kote pou w rete, epi ki pasyans li pral rive, li pral fini paske l se lòm. Nenpòt sa lòm gen pou l fè, li gen pou l pa dire, paske lòm nan an li menm li pa dire. Men tou sa lòm fè, li fè l dans la nature de l'homme. Lòm gon lè l te soti nan akouchman, on lè l te vin yon timoun, on lè l vin yon demwazèl, on lè l vin yon vyeya, yon lè l oblije rantre dans la terre. Se konsa lòm nan ye. Sa vle di nenpòt favè lòm fè pou ou, li fè l nan nati de lòm nan menm, li gon kote pou l rive, pou l bouke, li mèt manman w. E se sa k rive nan tèks sa la a. Nou jwenn les démarches, nou jwenn la prière de Daniel, tous ces éléments, yo kontribye nan pwogram nan, men yo pa ka finalize Daniel, paske Daniel anrejistre nan pwogram. Ki pwogram li ye? La volonté de Dieu. E ki nati volonte Bondye? Dieu a voulu que Daniel passe la nuit dans la fosse. Gen bagay Bondye vle l nan vi w, pandan w ap kouri a Bondye vle l. Pandan w ap fè priyè, dans priyè, al nan jèn, al sou la montay, Dieu a voulu. Gen yon rimè ki te kouri isi pandan m te fè 4 mwa m pa t vini. Paske gen anpil moun ki pa konn sa, m di sa chak swa pou yo ka konn sa, pou yo ka konnen ce que c'est la volonté de Dieu, ce que c'est les bras puissants de Dieu. Fò n di sa pou n sove lavi pèp la, ou konprann? Paske gen yon rimè ki te kouri, te di, bon, piske te bloke m nan imigrasyon, se kèk pastè ki te met ansanm e ki fè sa. Bon, whatever, m pa bezwen konnen si se petèt kèk pastè ki te fè sa, men il est un fait que Dieu a manifesté ses bras puissants. Pandan m rive nan imigrasyon, se vre, premyè rezon yo bay, m te gen yon biyè elektwonik. Men yo pa t ban m livrè a pou m te gen ale retou a nan men m, men li te anrejistre nan American Airlines. Dezyèm rezon yo bay, gen yon ofisye imigrasyon ki di, an novanm 2002, m te fè 5 jou anplis. Bagay m pa janm fè. E depi m fin travay, nan nwit la m ranje afè m m al lakay mwen. M pa demanti l, se yon chèf li ye. Enben, piske se konsa sa ye, bon, nèg yo ban m yon refi, yo fè m retounen Ayiti. Pandan m retounen Ayiti, bon, m toujou nan Bondye, m toujou nan men Bondye, m ap travay, m pa ka rantre Etazini, men Bondye ap vole avè m, Bondye ap fè lòt wout. M al Monreyal, m fè 1 mwa, ou sonje m te fè yon semèn avè w, m fè 4 semèn Monreyal. Lè m sot Monreyal, bon, m antre Ayiti, epi kounye a, m al a Pari. M fè 11 jou a Pari. E pandan m a Pari, la main de Dieu ap travay nan konsila ameriken an. Pandan m a Pari, se pa mwen ki fè demach la, Bondye fè demach la. Lè m rive lakay mwen, m jwenn yon nòt. Yo di m pou m ale nan imigrasyon, pou m ale nan konsila ameriken. Ou konnen nòmalman pwosesis pou al nan konsila, fò w pase pa Sogebank, yo ba w randevou. Enben, bagay pa m nan te tèlman prese, yo di m pa bezwen pa pase pa Sogebank, antre nan konsila dwat. E m antre nan konsila a. Lè m antre nan konsila a, yo gade tout dosye mwen, yo ban m randevou le 4 me a 2 zè de lapremidi. Le 4 me a 2 zè mwen le ka, m kite lakay mwen. A mwen 10, konsila a sone lakay mwen, yo di, e sa m ap fè lakay toujou? E pandan m rive nan konsila a, yo di m se ou menm ki Joseph Jacques Telor a, yo rele w 3 fwa la a wi. Gon mache prese ke m pa rann mwen kont. Epi lè yo fin sèvi tout moun, m wè gon konsil ki parèt, epi l di m, c'est vous monsieur Joseph Jacques Telor? M di oui, c'est moi. Li di, le consul général voulait vous parler. Epi yo fè yon sekirite kondwi m, al mennen m nan kazye konsil jeneral la. Yo mete m chita nan kazye konsil jeneral la, epi m chita. M pa konn ak ki moun m pral rankontre. Yon moman m wè gon sekretè ki parèt, li di, Mesye Telor, patientez, le consul arrive. Yon lòt moman, m wè yon lòt sekretè parèt ankò, li di m, konsil la, li an kominikasyon avèk Etazini, patientez. M chita toujou. Epi yon lòt moman, m wè yon mesye parèt. Li di, bonjou mesye. M di, bonjour. Li di, je suis monsieur Mike O'Connor, le consul général de l'ambassade américaine. Mettez-vous par ici, je veux vous parler. Misye chita yon chèz, mwen m chita nan lòt chèz, bagay ki pa fèt fasil. Dayè, se dèyè vit yo pale ak konsil. Men dosye pa m nan, nou chita fas a fas. Note sa byen, tande! Note sa byen, lè w dwat nan Bondye. Depi w dwat, Bondye gen pou l prete w prezans li, tande! Pa mete okenn rakèt nan dosye w la pou w ka rankontre avèk bon. Nenpòt ti detou w fè w pap jwenn ak Bondye paske Bondye dwat. Ou pa gen de moun ki konn gon malantandi avèk yon moun poutèt moun nan pa la, e pa ti kas manti l fè. Pale dwat. Menm si moun nan pa la, pale dwat. Poukisa w pale dwat? Paske Bondye dwat pou Bondye ka ba w lè bra. Paske depi w fè rakèt, ou fè wout jaden, ou pap kwaze ak Bondye paske Bondye dwat. E konsil la chita avè m. Epi pandan misye chita avèk mwen, misye di, Mesye Telor, l'immigration américaine a un grand problème avec vous. M di, à quel niveau? Epi li di, vous voyagez trop. Epi, M di, men, j'ai voyagé vraiment. On m'a souvent invité aux États-Unis, dans des conférences, dans des croisades. C'est pour cela que j'ai voyagé si souvent. Epi misye di, Monsieur Telor, en moyenne, combien de fois que vous voyagez le mois? M di, bon, le mois, souvent, on m'a invité, j'ai voyagé trois fois le mois, j'ai voyagé quatre fois le mois, tout dépend de conférences. Epi li di, à supposer que vous voyagez trois fois le mois, ça vous donne 36 voyages l'an. Ça, c'est trop. Epi li di, Monsieur Telor, vous avez un visa 5 ans et multiple. Mais ce visa 5 ans multiple paraît trop faible pour ce type de voyage que vous effectuez. M ap tande l, paske nou menm malere, nou pa t konn si gen plizyè viza. Nou te konnen viza. Men, monchè, kite m di w, nan nivo Bondye a, yon Dye enfini, l ap enstwi nou en ce qui concerne les différentes natures de visa. Ebyen, konsil la di mwen, yo gen yon viza senp, yo gen yon viza miltip, yo gen yon viza diplomatik, yo gen yon viza relijye. E li di m, pour votre voyage, vous avez besoin d'un visa religieux. Se sa li di m. Epi li di mwen, Monsieur Telor, nous allons travailler au consulat pour vous donner un visa religieux. Mais néanmoins, vous avez besoin d'une mission pour vous donner une lettre pour vous sponsoriser. Se sa li di m. E lè l di m sa, bon, m di l, men ok, merci beaucoup. Je vais travailler en conséquence. E lè m ap vire, li rele m. Li di m, Monsieur Telor, je vous donne ma carte personnelle. Li di, kat sa a, mwen ba ou l, nenpòt lè w bezwen m nan konsila, ou mèt pase nan pòt nimewo 2, w ap jwenn mwen. Li ban m kat li vrèman. E l di non, e au verso de la carte, il fallait inscrire le numéro de mon secrétaire. Paske w p ap ka jwenn mwen dwat. Men se par le biais de sekretè m w ap jwenn mwen nenpòt lè w vle. Kat la nan valiz mwen la. Ebyen, dan premye tan, m pote 11 lèt ba li. Li di m, bon, finalman, non, lèt sa yo two fèb. Nan dezyèm tan, m pote 6 lèt ba li. E sekretè a di, Mesye Telor, ou sanble w pa t konprann byen sa konsila te di w. Lèt sa yo two fèb. Lèt sa yo se lèt legliz ou preche. Men ou bezwen lèt ki kouvri ministè w. Ebyen, oke. M rele yon pastè, epi m di l sa. Epi l di, oke, sèvitè, n ap travay an konsekans, m konprann nati lèt la, m ap travay. Pastè a, l ap prepare lèt la. Pandan l ap prepare lèt la, pou m montre w Bondye sa, tande! E ki fè nou di w aswè a, kot sa Bondye pa ka fè la. Pandan m sot fè yon jounen nan Dèlma 17, yon jounen de konsekrasyon avèk jèn yo, priye avè yo, priye pou yo, antre anndan nati jenès la menm. Epi, pandan m sou chè a, m pral tèmine jounen an, li te anviwon 7 è di swa konsa, epi m tande yon vwa ki di, kot sa Bondye pa ka fè la? E lè vwa fin di sa, epi m fini, epi m tèmine. Pandan m pral lakay mwen, m jwenn yon sèvitè. Li di, sèvitè, ou konnen pandan w t ap fè sèvis la, m tande yon vwa ki di nan kè m, kot sa Bondye pa ka fè la? M sezi! E kounye a, lè m rive lakay, m jwenn lèt la soti Orlando pa DHL sou kabann mwen. Yo voye l pou mwen. M di, o bon, si lèt la rantre, m pral nan konsila. E poutan, gon lòt lèt k al pi rapid. Yo faks lèt sa menm ba konsil la dwat. Non sèlman m ap pote yon lèt ba li nan men m nan katab mwen, gon lèt gentan blayi. E lè m parèt, m wè yo resevwa m nan lòt kazye. Epi konsil la parèt. Li di, comment allez-vous? Li di, je suis bien. Li di, est-ce que vous avez votre passeport avec vous? Li di, non, mais non, j'ai laissé mon passeport depuis 3 semaines ici. Li di, je vais le chercher. E konsil la, li ban m yon viza relijye. Li ban m yon viza relijye dan yon premye tan, nan yon dezyèm tan, li pral ban m yon viza enfini. Yon viza k pa renouvle pour toute la durée de ma vie. Alò, m ta renmen eksprime kouraj sa a, pou m ka fè w konprann sa sa vle di lè moun ap travay pou Bondye, avèk Bondye e nan Bondye. Èske w konprann? Alò, m ba w limyè sa a, piske se isi a Bondye pèmèt nou vin deplwaye aprè 4 mwa dabsans. E se isi a pòt la louvri a. Se isi a antre lib la. E sèvitè a zòt di w la, gon lòt pastè ki di non, bagay yo pa fèt konsa. Wi, bagay yo pa fèt konsa paske nèg yo pran legliz yo pou yo. Bagay yo p ap janm fèt konsa. Non, nèg yo asyeje legliz yo, legliz yo se byen yo. Kite yo nan men yo. Yo pou pran legliz yo avèk ekip ti de ti grenn nèg yo gen avè yo. Yo pou pran legliz la, men daprè revelasyon ke Bondye ba nou, Bondye pral pran legliz la nan men yo. Poukisa li pral pran legliz la nan men nou? Paske Bondye revele n di tout dirijan ki gen 10 an, 15 an nan legliz, li pa ka prezante yon ekip li prepare, Bondye pa resevwa travay li a. Paske konsepsyon levanjil la, se faire des disciples. Li pa ka tout tan de ti grenn se nou sou chè. Sa se yon kou, nou pwanyade levanjil la. Li pa ka depi digdantan se nou menm ki sou chè, nou bloke travay la. E gen nèg ki pral domaje, gen nèg ki pral enfim, gen nèg ki pral fè Alzheimer. Wi, paske yo bloke pwosesis la. Paske levanjil la se yon pasasyon li ye. Menm jan mwen menm m gen mikwo a nan men m nan, se pou m konnen m pral remèt yon jèn mikwo a. Paske m te konvèti a 17 an, e kounye a m gen 53 an. Wi, m ap desann. E pandan m ap desann nan, se pou m kenbe mikwo a avèk swen, pou lè moun prepare pral vin pran l nan men m pou m pa mande l batay. Konsepsyon levanjil la se yon tranzisyon. Apot Pòl di Timote, Ce que vous avez entendu de moi et en présence de beaucoup de témoins, confiez-le à des hommes fidèles qui soient capables de l'enseigner ainsi à d'autres. Men jodi a, pa gen ainsi à d'autres. Depi digdantan, se menm yo menm nan k asyeje legliz Bondye. E konferans syèl la gentan reyini sou dosye a. Anpil gentan tonbe deja. Premye bagay Bondye mande yo kòm chan, yo mèt ale volontèman. Men pa kite yo pran pousad, paske gon pousad ki pral bay. Mèt swiv avè m. Gon pousad, mèt la di, le ciel deklare, tout nèg sa yo ka syeje legliz. Pran legliz antre yo, menm yo menm nan. Pran legliz pou pase ba pitit yo, mèt la di gon pousad ki pral bay. Ke Miami ouvè zòrèy li pou l tande orak sa. Tout nèg ka syeje legliz, pran n kòm byen yo, pran n kòm boulanje yo, pran n kòm famasi yo, pran n kòm makèt yo, pran n kòm, m pa konn sa ankò kijan yo pran n ankò a. Yo bloke tout moun. Yo pa vle timoun mwen al etidye, yo pa vle elèv al etidye, yo pa vle jèn al etidye. Yo bloke tout jèn. Yo kanpe an wa, an pap, an senyè. Enben, Lesyèl voye di yo, yo p ap ka syeje legliz la, paske yo pa t mouri pou legliz la. Voye di yo sa. Lè w gen antrevi avè yo, di yo sa. Di yo Lesenyè voye di yo, li akòde yon depa volontè. E dan le ka kontrè yo pa vle ale, gon pousad. Ok. Paske legliz la, misyon ni, e daprè estatistik yo fè, yo di pami tout lè enstitisyon de la tè, se sèl legliz ki fonksyone mal. Sèl legliz. Li ki tèlman fonksyone mal, yon nonm gon legliz ap dirije, li fè 2 ti vwayaj Etazini, li chwazi pou l rete. San okenn konsantman de pèsonn, sèlman legliz la tande l rete. Sa se yon derespektan! Ki chita ki te fèt? Ki tèt a tèt ki te fèt? Ki konsansis ki te fèt ant komite, ant legliz la pou yo dakò pase yo sèlman tande l rete? Sa derespektan, se yon kout pwanya sa ye. E se sèl nan levanjil nou ka fè salte sa. Nou pap ka fè l nan okenn enstitisyon. Dayè, yo montre nou 4 enstitisyon de la tè e ki asiste lòm pandan pelerinaj li. Se lekòl, se lamedsin, se lame e finalman legliz. Lekòl! Lè timoun nan ap antre lekòl la, li pa konn sa k rele lekòl la. Pou li, lekòl la se yon labatwa. Se tiye yo pral tiye l. Depi nan lari a, l ap rele. Men lekòl la tèlman pran l avèk swen. Lekòl la tèlman prepare l. W a wè menm timoun sa k t ap rele a, aprè 21 an, aprè 14 an, li pwofesè. Men li menm avèk yon baton lakrè nan men, les élèves à ses pieds, l ap enstwi yo. E se li menm. Men lè l t ap antre lekòl pou lapremyè fwa, li woule atè. E lekòl la tèlman akeyi l avèk swen, pwofesè a k ap akeyi l la, yo ba l yon fòmasyon matènèl. Li poko antre l nan klas non, men l ap danse avè l, l ap montre l flè, l ap montre l koulè. Men swen ke legliz, ke lekòl pran. Lamedsin pran swen an li menm avèk lòm nan, paske l gen yon manda pou kouvri lòm nan nan tout perimèt lòm nan. Lamedsin sibdivize an plizyè branch pou rann lòm nan sèvis. Se legliz sèlman ki pa vle wè lòm nan. Lamedsin divize an branch. Gen medsen, se òtopedis li ye, l okipe zo. Men l gen nati zo. W ap wè medsen se lè l ap etidye, yo ba l yon sak zo met sou do l pou l al lakay li pou l etidye nati de zo. Medsen sa a, li se yon okilis, li se zye. Medsen sa se yon chirijyen, kouto l nan men l pou l fann tout kote. Swa l fann nan èni an, swa l fann fanm ki pa ka akouche a, swa l fann yon timè, li la pou l fann. Pou l ka rann lòm nan sèvis, paske lòm nan merite sèvis. Se sèl legliz ki pa vle wè lòm nan. E tandi ke se legliz ki ta ka an premye asiste lòm nan, paske legliz se li ki prezante o tanp kòm bebe. E se legliz la, li kòmanse ap grandi timoun, manman l ap ba li e pay sirèt, ap ba l ti bonbon, soda. Wi, legliz, nan lakou legliz la l ap grandi. Men lè l vin sanble yon bagay, ki plas nou fè pou li? Gen de lè deyò rekonèt li, men anndan an pa vle rekonèt li. Li konn ap preche kòm predikatè savann, tout jounen deyò ap rele l, men lakay la li pa gen plas. Lakay la, yo pa rekonèt li, e pwofesi a tonbe sou li, yo di, Un prophète n'est méprisé que dans sa patrie. Legliz pa vle wè lòm nan. E legliz, te dwe asiste lòm nan pandan tout pelerinaj li e jiska son départ. Li ki pa t dwe sèlman tann pou l chante antèman lòm nan, men li ki te dwe swiv lòm nan lè zye l pa wè, lè l pa ka mache leswa, lè jenou yo pa ka repliye, lè l bezwen asistans pou l mache fò l gen yon baton, li ki te dwe swiv trajektwa sa a. E lè l kouche yon kote l pa ka vin legliz ankò, li ki te dwe konn adrès li. Men kounye a legliz ap tann kilè yo di l trepase, pou yo ka chante antèman an, pou yo kapab, kèk fwa pastè a konn pa menm la, l an vakans. Se yon predikatè k chante antèman ki pa menm konnen kiyès sa. Legliz se la dènyè enstitisyon ki ta dwe asiste nou. Men lèzòm sezi l, lèzòm vòlè l. Gen ki pran a tout madanm yo, yo premye, madanm yo dezyèm. Yo vòlè legliz la. Se yon kout pwanya levanjil la pran. Men le syèl pral vin regle sa. Petèt lè bagay la ap regle a, m ka menm pa la mwen menm, petèt m ka gentan ale laba deja. Petèt se jenerasyon k ap vin aprè m nan ki ka asiste deblozaj sa. Paske gon lese frape, gon pousad ki pral bay a tout nèg k asiyeje legliz. Gen de moun pou l beni, se pa nan legliz la pou l beni, se nan yon lòt legliz pou l al frite. Gen de lè yo konn ap swadizan preche, tout moun konn a ki moun y ap pale. Men kot mesaj la, kot levanjil la mesye? Nou blese moun twòp. Nou tèlman ap voye pwen, gen moun k ap gade agoch adwat. Tout moun konnen nan bòl kiyès pitimi sa al tonbe. Tout moun konn nan bòl kiyès ble sa al tonbe. Tout moun konnen nan bòl kiyès mamoun a kokoye sa al tonbe. Mais non, ça ne se fait pas à l'église. L'église, c'est la maison du Père. L'église, c'est la grande famille. Legliz se lye w respire. Si y ap kouri dèyè w, ou antre legliz. Non, legliz se yon refij, hein. La e pou ta trankilize. Ou wè lè gran zòm deta, tout desepsyon pran nan politik, epi lè yo rive o swa de vi yo, y achte yon bib epi antre legliz. Paske yo konnen la yo p ap mete yo deyò. Legliz se la grande famille. Yo konnen la pa ka gen trèt. W ap wè diplomat la, l antre legliz. W ap wè direktè jeneral la, l antre legliz. W ap wè prezidan dechi a, l antre legliz. Paske l konnen la se dènye kote pou y akeyi l. Pa gen moun k ap mete l deyò, paske Kris te di, Venez à moi, vous tous. Malveyan, venez à moi, vous tous. Kriminèl, venez à moi, vous tous. Diktatè, venez à moi, vous tous. Paske legliz se yon mezon, la maison de la grande famille. Men jodi a, nan men moun legliz ye yo, yo gate nati legliz la. Men le syèl pral repare legliz la, li pral ranje sa. Ou pa ka legliz pou antre a yon chagren, pou sot a yon lòt chagren. Lè w ap antre legliz, se pou w te antre a yon panye sou tèt ou, epi pandan w ap antre nan sal la, epi w santi gon men, gon men, gon men k pran n. E se li menm ki di sa. Di tout a Jezi. Dis tout à Jésus, tu ne peux porter seul tes fardeaux. Dis tout, dis tout. Celui qui donne le vrai repos. Mes bien-aimés dans le Seigneur, nou santi à la lumière de ce passage, dènye moman se sou kont Bondye li ye. Ou ka gen anpil demach fèt pou ou. Ou ka gen anpil gran paran. Men gen yon dosye ou genyen, se yon dosye ki releve de la compétence de Dieu. Paske dans la vie de Daniel, nous pouvons constater trois éléments. Eleman, premye eleman nou konstate a, se la prière de Daniel. Ki kote ou ta ka ajiste la prière de Daniel? Si w ta vle ajiste la prière de Daniel comme un élément dans la vie de Daniel. M t ap ajiste priyè Daniel la nan la force de Daniel. Paske tèks la di, trois fois le jour il se mettait à genoux comme il le faisait auparavant. Cela veut dire, se pa sikonstans lan ki fè l ap lapriyè, il avait l'habitude d'approcher de Dieu à chaque moment. Nou menm nou priye lè bagay la mare. Men kite m di, ou pa t dwe priye lè bagay la mare. Parce que nous avons un Dieu responsable. Se pou w te priye pou w mentni relasyon ak Bondye. Ou pa t dwe priye lè w kole. Ou pa t dwe priye lè doktè a di w jan l wè bagay la genlè l ap retire sen an. Se pa lè sa pou w te priye. Ou dans la volonté de Dieu. Ou nan men yon Bondye ki konn bagay la avan doktè a di sa l ap di a. E ou gon moun tou k ka demanti doktè a. M sonje gon jèn eleman, m te rankontre l Tigwav. Misye gen yon operasyon pou l al fè, li gen yon èni. Pou m montre Bondye ka demanti medsen an. Pandan misye fin fè tout konsiltasyon l, tout antant fin fèt, doktè a di l kilè l ap fè operasyon an. Kounye a li rete sèlman l ap tann ki jou pou l antre lopital. Dan lentèval, nan relasyon l ak Bondye, epi gen yon jou misye dòmi, epi misye wè gen de enfimyè ki parèt, epi yo mete misye kouche sou yon kabann, epi yo mare de men misye. Epi lè yo mare de men misye, epi yo woule yon ti tab. Epi apwoche tab la bò kabann li an. Epi yo di yo vin fè operasyon an. E pandan medam yo kanpe bò tèt li a, epi l wè yon pèsonaj avèk cheve grize parèt. Li di, non, se mwen k ap fè fòm operasyon sa a. E Dime ap swiv nan revelasyon an. Pandan misye ap gade pèsonaj la, epi pèsonaj la di, Dime, fèmen je w! Misye fèmen je l. Epi pèsonaj la fè operasyon an. E sa ki te pi bèl pou Dime, nan demen maten, li leve, l al irine yon likid vèt. E èni an plat. E Dime al leve kòb la lopital la. Gen bagay ki releve de la compétence de Dieu. E m te vle di w gen moun ki jwi Bondye pase yon lòt. E menm Dime sa a, madanm ni fin akouche, men madanm nan pa rann kote sak la, kote pitit la ye a. E pandan m ap pase nan zòn Tigwav, e m ap pase nan bò lakay li, epi m santi yon pouse pou m antre. E m antre nan kay la. Se jodi a lè kretyen vin lakay ou, li pa priye non, se yon zen l vin ba ou. Men lontan, lè n te nan fratènite reyèl la, yon kretyen pa gen dwa antre lakay ou pou l pa kite yon priyè. E priyè l kite lakay ou, pa konn ki efè priyè sa a ka fè. E pandan m antre lakay frè Dime, epi m antre nan chanm nan, m priye a madanm ni. E lè m fin priye a madanm nan, m vire, epi sa k te kole a dekole e l sot tonbe atè. E m egzòte w aswè a, lè w rive lakay yon kretyen, pa zen pou ba li, priye avè l. Ou pa konn sa priyè sa a ka fè nan fanmi an. Se pa nou vin rakonte l, e tèt chaje, sa k te pase legliz la dimanch la, sa k te pase legliz la, sa k te pase nan jèn nan. Non, m egzòte nou aswè a silvouplè, lè n rive lakay yon byeneme, menm si nou prese, kite yon mo priyè nan kay. Nou di aswè a, gen de dosye ki revele de la compétence de Dieu. Daniel priye, sa pa ka mache. Darius, zanmi Daniel, tèks la di, il s'efforça de le sauver jusqu'au coucher du soleil. Gen moun ka fè demach, men demach la pap rive. Paske w annafè ak Bondye, dosye a nan men Bondye. E m santi pou m di kretyen yo, èske w pa konnen si w nan pwogram Bondye? E lè w nan pwogram Bondye, ou se yon pyèj, ou se yon anpechman, ou se yon kontraryete, Bondye anpeche tout moun ki ta ka lonje men ba ou. E m ta renmen w konn sa vle di lè w nan pwogram Bondye, pou w sispann gen moun ann òrè, pou w sispann gen moun nan kè. Moun sa w gen nan kè a, li pa nan anyen nan dosye a. Se yon men ki nan dosye a, se yon men. Se yon bagay Bondye vle eksplike w. E m mande w pou w lache kè w, lage tout moun ou te gen nan kè. Sa se yon lachte, se yon feblès. Lè dosye a nan men Bondye, li met syèl la an branl. Darius, lè l fè demach pa l la, li wè l bloke. L al fè demach pou l wè si l a debloke zanmi l. Gen moun ki anvi fè yon jès avè w, Bondye di l non wi. Wè nou pa konprann levanjil la. Poutèt moun nan pa fè jès avè nou, nou repwoche l. Nou di lè l t ap pati a, se nou ki t al kondi l èpòt. Jodi a, se li ekri tout moun. Ou pa konprann sa sa vle di, pitit. Lè w sou kont Bondye, lè w nan pwogram Bondye, ou se yon pwoblèm an ou menm. Ou konprann? Lè w nan pwogram Bondye. M ta renmen montre w kote ke dosye Daniel la rantre dans le programme de Dieu. E pandan l antre dans le programme de Dieu, Bondye anpeche tout demach akonpli pou Daniel, paske sa li gen yon bra pwisan ladan. Alò, lè w se yonn ki sou kont Bondye, pitit, w a sezi wè tout moun fin ale, men rete ou menm. Men fò gen anpil Bondye pou w ka disène sa a wi. Tout pòt ou frape yo fèmen. Se pa paske kè moun yo andisi non, men pwogram nan, nati pwogram nan di bra sa yo twò fèb. E m ap di legliz sa aswè a, e m ap pale avèk yon grenn moun la espesyalman, m ap di l, gen yon dosye w gen, gen yon sitiyasyon, gen moun ki pa ka priye avè w. Kote l gen pwovizyon pou l fè priyè sa a? Ou genlè pa konprann. Gen yon nivo w ye nan Bondye, moun ki pou vin fè priyè avè w, fò l gen nivo tou wi. An paske w nan pwoblèm nan, nenpòt moun ap priye avè w? W a gentan konnen. Paske nan nivo Bondye plake w la la, gen moun menm si li te gen aktivite priyè, li pa ka priye avè w. Men ti priyè l la twò fèb. Ou pa gen de pwoblèm ki gen o nivo elektrisite, yo konn ki teknisyen pou yo voye? Pou mwen pa konprann sa. Gen moun ki devan twòn nan, ajenou devan twòn nan. E se moun, pa gen anyen k ap fèt pou Bondye pa avèti l. Men kòman w ta vle yon nonm, li di l levanjil nan tout match, nan tout aktivite l la, ki priyè l ka fè? Li jwe domino, li jwe kat, li jwe tchekè, li tout, se yon gran jwè li ye. E l konn tout ekip, li konn non tout jwè yo. Bon ki priyè nèg sa ka? Li manke konsantre sou Bondye piti. Pa kite l priye avè w. Paske Bondye a menm, Bondye wè n ap pale la mesye dam, m ap di nou sa klè. Li gen yon ekip moun ki close avè l. Men gen moun yo sèlman gen foto Bondye a nan men yo. Bon nonm ki konn tout ekip k ap kale, tout match. Bon ki konsekrasyon pou l gen de Dye? Paske bay Bondye yon bagay apa wi sèvitè. Nou menm ou wè k ap preche la, nou konn fin preche nan legliz, nou pa ka dòmi aswè non. Fòs demonyak la anvayi pou fin avèk nou. Gon lè yo gade m al yon kote an misyon, yo mete m kouche nan yon chanm kay. Fòs tenèb la kouvri chanm kay la. E fòs de Dye a kouvri m anndan. M pa konn kilè kwochèt la dekwochte. M pa konn kilè m deyò. M pa konn kilè m sou jenou. E mwen konprann bagay kounye a se yon cho. Oh Bondye, se levanjil. Wi, se levanjil. Mèsi. Ou wè Jezi te gen 3 langaj. Li gen yon langaj pou foul la, li gen yon langaj pou disip yo, li gen yon langaj pou apot yo. Ou wè anpil gwo bagay Jezi pral fè, ou wè se Pyè, Jak, Jan l pran. Ou wè kisa l di nan levanjil selon sen Mak? Li gen yon bagay espesyal li vle ranje a disip yo, epi l di, Passons à l'autre bord. Gen moun se kolaboratè imedya wi yo ye de Dye. Gen moun ki gen legliz nan men yo, Bondye pa konnen yo non. Gen moun k ap dirije legliz men li gen yon pàn Bondye wi. Paske yon nonm k ap dirije legliz ki an kolaborasyon avèk Bondye, se pou l ta gen kè Bondye. Ki yon moun ap deseche l pa santi sa? Ki yon moun ap kite legliz la sa pa fè l mal la? Li gen legliz nan men l men l pa gen Bondye. Fò w fè je nou klè mesye. Gen moun k ap dirije gwo bilding, men yo pa wè l non nan kay syèl la. Se paske l te etidye k fè l gen legliz nan men l, men san apèl. Yo pa rele l. Se li k vini, men yo pa rele l. E yon nonm pa ta ka gen apèl pou nonm ap deseche, pou sa pa fè l mal. Pou legliz ap pèdi de grenn, li tande entèl pa pèsevere isi ankò, li kwaze l nan lari, li pa di l anyen. Non, non, non. Mesye, antandon nou. Sa, ou pa gen okenn apèl, freo. Ou gen legliz nan men w paske w te etidye. Oubyen kòlèg ou mete w nan plas la, paske chak rivyè vin ak ravwa yo. Men apèl de Dye, yon nonm se pou l te koute w chè. Lè moun nan, ou pa wè l legliz la, nan klas la 3, 4 semèn nou pa wè l, fòk gen yon delegasyon k al chache l, si nou kè de nonm. Seyè, ou gen la 99, sa pase pou. Men bèje a te reponn, Mouton pa m nan te gare lwen mwen. Menm si chemen an di anpil, anpil, m ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. M ale nan dezè pou m jwenn mouton mwen. Pa yonn pami rachte yo janm konprann jan dlo a danjere. Nwit lè Leseyè t ap travèse l pou l jwenn mouton pèdi. Men sousi ki genyen, bèje a pral fèmen pak bèjeri a, epi l wè nan 100 mouton l manke yonn, li pa ka dòmi. Jodi a ou pèsevere nan yon legliz menm non pastè a ou pa konnen. Ou pa konn kijan li rele. E kè pral monte sou chè a, misyon l se kraze kè, brize kè. Depi yon anons monte sou kè l, li di l, li pa konn konbyen kè l ap dechire. E l vire do l al lakay l al manje, e l voye kè sa al senyen. Pa byen konn sa. Li di menm si 5 ale, 20 ap vini. Sa terib mesye, nou malonèt, malveyan. Jezi pap di sa. Paske sa koute l chè. Yon grenn ki detache. L oblije kite rès brebi yo sou la siveyans dè bre, dè bèje vwazen pou l pran mòn, pou l monte, pou l touse pye l nan dlo. Patou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la, Rejwi, mwen jwenn mouton. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Rejwi, Leseyè tounen ak mouton. Ou konn sa pou di? Lè m di rejwi, pa di Leseyè tounen ak mouton non. Di Leseyè tounen ak mwen menm. Rejwi, Leseyè tounen ak mwen. Amèn, amèn. Re, Leseyè tounen ak mwen. Pa di mwen menm. Di non w. Di non w, tande Dye. Di non w. Anj yo repete devan twòn Bondye, Rejwi, Lesenyè tounen ak telò. Rejwi, Lesenyè tounen ak telò. Pakou nan mòn yo, nan mitan tonè, epi nan chemen wòch, yo tande yon rèl sòti jouk nan syèl la. Rejwi, mwen jwenn mouton m. Anj yo repete devan twòn Bondye. Rejwi, Lesenyè tounen ak telò. Alelouya! Amèn! Lesenyè tounen ak telò. Anj yo repete devan twòn. Alelouya! Rejwi, Lesenyè tounen ak telò. Wi, amèn, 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 amèn. Tounen ak telò. Si Lesenyè te konn di ki mele l, si jodi ènmi yo devore w deja, si Lesenyè pa t gen sousi lè l t al chèche w la, li pa t mete yon siveyan pou l ap gade w 24 sou 24, si jodi yo ba w pwazon deja, nan bwè manje, nan manje nan men yo, nan bwè nan men yo, si jodi yo pete fyèl ou deja, men Lesenyè gen yon siveyan 24 sou 24, pandan ou menm w ap dòmi, je l klè. Pandan ou menm ou fatige, li leve kanpe li menm, paske se Dye li ye. Li pa ka fin sove w pou l lage w la. Li pa ka fin sove w pou l livre w nan mitan kafou a. Li sove w, se yon sali jeneral, se yon sali definitif, se yon sali reyèl. Bondye pa ka fin sove w epi pou l kite w nan kafou a, pa konn kote pou fè, pou ènmi yo vin rankontre w, yo vin asayi w. Yon siveyan 24 sou 24. Pandan w menm w ap kabicha, li menm je l klè. Pandan w pran wout lopital, l ap swiv sa w ap devni. E l pa fè pyès moun konfyans avè w. Jan Bondye sove w la, menm mari w li pa fè konfyans avè w. Menm mesye a k ap dòmi dèyè do w, k ap pase men nan kou w, k ap antre an relasyon avè w la, Bondye pa fè l konfyans. Li ka yon ènmi, li ka yon advèsè, li ka konplis, li ka kontribye nan lanmò w. Bondye pa fè pyès moun konfyans avè w. Pou jan Bondye sove w la, li pa kwè nan pyès moun nan ou, nan vi w. Li toujou siveyan, li toujou veyatif. Li veye lè y ap ba w gode dlo a. Li veye lè y ap met manje pou ou a. Li veye lè y ap ranje kabann nan. Li veye lè y ap ba w akolad la. Se yon Dye veyatif. Li veye lè y ap griyen dan avè w. Li konnen gen moun ki griyen dan avè w, se grimas l ap fè w. Men li pa ba w okenn souri sou lèv. Pandan l ap griyen dan an, epi kè l fèmen. Li pa vle moun rankontre l, li pa vle moun rekonèt si se yon ènmi li ye. Li degaje l pou l ba w akolad, yon vye akolad makiye, yon vye akolad ki pa sanble anyen, pou yo pa dekouvri se yon advèsè li ye. Se yon advèsè li ye, syèl la deklare, menm si l kamoufle sosyete a, men syèl la deklare li se yon advèsè. Pandan tout moun ap mete yo souri vin ba w akolad, le ciel à la surveillance dè diferan akolad. Ou akolad ou pral jwenn ènmi sa, si l te kapab, li t ap enjekte yon maladi pandan l ap ba w akolad la. Talè w gon grip, talè grip la la e li mennen w, talè w pwatrinè, men yon bal p ap pati, syèl la plastifye w. Ou mèt pran akolad nan men Jan, ou mèt pran nan men Jak, ou mèt pran nan men Andre, ou mèt pran nan men Franswaz, ou mèt pran nan men Batèlmi, pa gen okenn danje, paske le ciel à la surveillance. On bal p ap pati. Yo mèt degize, yo mèt plizyè. Wi, paske m vle di w aswè a, gen kèk dosye li releve la compétence de Dieu. E aswè a, si n te la, lè y ap kondwi Daniel la, m t ap di Daniel, ou pa bezwen fatige w. Tout bagay gentan an plas nan fòs la, ou mèt ale. Le ciel a résolu que tu passeras la nuit dans la fosse, pa gen okenn danje. Ou pa bezwen pè la fureur des lions, syèl la gentan regle pwoblèm nan o nivo gòl lyon yo, o nivo gèl lyon yo, o nivo gòj lyon yo, o nivo nwit nan fòs la, ou mèt ale. Ou pa bezwen sote. Yo mèt kondwi w, ènmi yo ki te voye w nan fòs lyon an, yo mèt ap manje, yo mèt ap manje, manje vyann, kabrit griye. Bondye chanje òd fòs la. Yo menm yo voye w ale pou lyon al devore w, le ciel di w ou mèt ale pou al fè yon nouvèl eksperyans avèk Dye. Ou mèt ale pou al pran yon bacheli degre. Ou mèt ale pou al pran yon bak dezyèm pati anndan fòs la. Gen kèk bagay Bondye vle l fèt menm. Se poutèt sa nou mande w lè w ap lapriyè, sispann ba Bondye dikte. Kite Bondye fè sa l vle, jan l vle, lè l vle, si l vle, pou moun li vle. Sispann ba Bondye devwa tou fèt, kite sa, kite l fè sa l vle. Li konn ki kote pou l manyen dosye a. Gen kèk bagay yon Bondye poko fè l, se pa paske l pa okouran non, men l ap tann ènmi yo sanble. Gen moun ki pa t la k gen pou vini, gon avyon k gen pou ateri. Bondye pa janm anreta non, l ap vin pita, men gon dènye grenn ènmi l ap tann li ateri ak tout valiz, epi lesyèl an branl. M panse aswè a se premyè sware a wi, pa vre? Non monchè, dènye sware a papa. Oblije teke frè, pa vre? Wi frè m. E li bèl wi istwa sa, li bèl anpil. Gen yon je ladan li. Ki je li gen ladan l? Mechan gen pou l wè. E yo tout nèt. Ou konnen gen 3 kategori mechan. Gon mechan, li mechan natirèlman, tout moun wè l mechan, paske l te kanpe nan lari a, jan l te fè a, jan l joure a, tout moun wè se yon mechan k pa vle wè w. Sa se yon mechan figire, yon mechan pwononse, yon mechan vizib an kèlke sòt. Men gen de lòt mechan ankò, gon mechan makiye. Mechan sa a pa ka, ou pa ka sansib pase l. E lè yon pwoblèm, se li k pou premye kriye. Yo rele l mechan sa mechan makiye oubyen mechan degize. Gon lòt mechan ou pap janm wè l. L ap travay nan klandestinite. Se men l k ap aji men ou pap janm wè l. Yon mechan k ap travay nan klandestinite. Ou pa janm wè l, ou pa t wè se li k ba w kout bwa a. Men se li k sèvo mouvman an. Mechan sa se le cerveau du mouvement. L ap travay wi men l anndan. L ap travay menm jan nan restoran, nèg ki fè manje a nou pa janm wè l. Se li k ap voye pwason fri a. Se li k ap voye kabrit griye a. Se li k ap voye legim nan. Men l anndan. Ou pa wè l, men l ap tra. Yo rele l yon mechan kache, yon mechan klandesten. Bon, alò, menm nan pami 3 mechan sa, pitit, pa manje nan men moun ka sove w menm. Pa mwen, m pa manje nan men yo, mwen. Nan manje, bon, e mechan klandesten an, sa k anndan an? Ou pa konn non l, ou pa konn kòman l ap travay, epoutan l ap tra. Sa vle di, gen bagay ki releve de la compétence de. Pa manje nan men moun, e pa anfantin, pitit. Mwen, m pa manje nan men yo, mwen menm. E lè y ap bay lamen tou menm nan pòch wi. Bon pito te bay lamen wi. Gen de dosye nan men Bondye pou mete l. Kite l nan men Bondye paske Bondye konnen yo. Li konnen yo. E gen yon lobo ki gen pou pete ke w ap sote. Poukisa l ap sote? W ap di sa k ka di sa hein? Entèl ki fè sa a? Entèl ki kanpe an piblik k ap denigre m konsa a? M gen yon predikatè ki rive nan yon reyinyon. Misye tèlman denigre m nan reyinyon an. E m reponn li, m di, Sèvitè, ou menm k ap di m tout bagay sa yo, ou pa sonje ou konn manje nan manje m? Ou ta ka anpwazonnen m. Ou pa t bezwen m lakay mwen non pou m manje nan manje w. Men lè w fin pran manje w la, rès la, ou ta ka fè sa w vle la. Ou menm k ap vekse m eta sa a. Ou menm ki kanpe an piblik, k ap denigre m, joure m, avili m, sèvitè. Lajan nan pòch mwen pou ou, ou menm? Bon, m pa kwè nan pèsonn ankò. Sa fè m mande w menm k ap tande levanjil la, menm lè kolè w monte w, menm lè Desalin ou monte w, mezire. Paske gen yon koze w di yon moun, li p ap janm byen avè w ankò. M konnen nan pwotestan, lè nou fin fè yon moun yon bagay, n ap fè pastè a vin mete n ajenou. Frère, frère. Pa gen okenn frère k ap pase la. Paske gen yon bagay ou di yon moun, chak fwa l wè w kè l sote. Li mande respè nan mitan nou. Menm lè Desalin ou moute, pa bliye w se yon kretyen. Men w se yon frè. Gen de jan w pa lave bouch sou moun. Gen de jan w lave bouch sou moun, ou pèdi grenn zanmi sa yo. E menm si yo te li vèsè sou tèt nou, ouvè bib sou tèt nou, pastè a fè nou ba yon akolad. Hein? M mande yo pou mande Bondye pou l enstwi yo. Pou gen sipò, pou gen kouraj, pou gen kapasite pou ka sipòte menm yon moun pile. E pou fè fwa friktyè nou, pou sipòte sa avèk kouraj. Paske gen yon degre w rive, gen yon jan w reyaji, ou pèdi grenn zanmi sa. La salye w a distans, men kè l ankò. Men byeneme, pa bliye nou di aswè a, gen kèk dosye ki releve de la compétence de Dieu. Gen yon dimansyon dosye a pran, se sèl Bondye ki ka konbat pou ou la. Ebyen, pandan Darius fè demach epi l wè anyen pa mache, pandan misye kanpe, l ekspoze twòn li. Paske tèks la di, il efforça de les délivrer jusqu'au coucher du soleil. Men li pa kapab. Wa pa ka fè anyen pou la. E fanm ou ki chè pa ka fè anyen la. Se yon dosye ki sous les yeux de Dieu. E Darius wè l pa kapab. Li di Daniel, Puise ton Dieu, que tu sois avec persévérance et bénis. E Daryis se yon prèv ke Danyèl se yon sèvitè Bondye. Rès la pou Bondye, prèt pou Bondye. Et Daniel en route vers la force. Et pendant Daniel en route vers la force, le ciel en branle. Son bien-aimé. Gen bagay ki rive w, piti, syèl la pa gen okenn rapò avè bagay ou a. Li sèlman kwaze bra l ap gade plezi w ap pile zanmi w yo. Se fè se zanmi w ki te pran kò w, pa gen plas pou Bondye. Lè zanmi an pa vle kite w ba l tou. Se yon kolonn, se yon kòkòday, se yon seri kòkòt. Men lè yo soti pou manje w, ou wè lè pèp Izrayèl te mande wa nan 1 Samyèl 8, Letènèl di Samyèl, Pèp la di yo bezwen wa kòm tout lòt nasyon yo. Piga w kriye, Samyèl, se pa ou yo jete, se mwen yo jete. Depi ann Ejip y ap fè m sa. Alò, piske w mande yon wa, n ap bay yon wa. Yon sèl bagay m ap mande w pou w fè yon biyografi wayal. Montre yo moun yo mande a ki moun li ye. Epi Danyèl, Samyèl monte nan 1 Samyèl chapitre 8, li fè yon biyografi wayal. Pou l montre pèsonaj sa yo mande a, se yon gran pèsonaj, se pa kikonk. Se yon nèg de liks, se yon nèg ki p ap janm vle viv nan mizè, l ap pran tè, l ap pran byen, l ap pran jèn fi pou l banboche. Se sa Letènèl mande Samyèl e pou l fè pou pèp la k mande wa. E sa l di ankò, li lè wa sa a va monte sou biskèt yo pou l kraze yo, li p ap gade si yo chyen, men se pa li ki te ba yo l. Sa vle di gen yon moun wè w pran w antre nan kò sa e li, se pa Bondye ki te ba ou l. Se nan chache ran. Ebyen lè l met grif li deyò, lè l met kwòk dan l deyò pou l manje w, syèl la ap kwaze bra l pou l gade w, gade pase. Li p ap voye menm okenn moun priye avè l. E se ou ki te pran l. Ou wè gen moun nan levanjil la, yo gen pi bon zanmi payen ke kretyen. Se payen ki nan tout chanm yo, payen ki nan tout komès yo, payen ki nan tout machin yo. Wi frè m, ou mèt banboche ak payen, ou mèt banboche ak tout moun ki pa gen Bondye, paske kounye a ou opilan, ou levan diyite, ou mèt prete nenpòt moun machin ou. Tout moun wè ki moun ki kondwi machin, tout moun wè ki moun ki pase ladan l, ki moun ki pase sou li. Banboche, ale, bòn wout, bon vwayaj. Men lesyèl ki te pran w atè. Lesyèl ki te konnen lè w pa t gen siyati, lè w pa t gen adrès. E lè w te meprize pa menm pwòch paran w. Pitit sè w ap marye nan bouch moun ou tande sa. Paske w poko moun, ou pa sanble anyen. Men depi Bondye fin fè reparasyon, tout peyi a se zanmi w. Bon kouraj. Ou mèt ale, ou gen bon vwal, ou gen bon lanmè. Ke batiman w vogue sur l'océan. Yon sèl bagay, le ciel kanpe ap tann ou lè n ap tounen. L ap tann ou lè n ap tounen, paske zanmi sa w gen li ka ale avè w men li pa ka tounen. Se Bondye ki ale retou. Se Dieu qui est l'ami du dernier rendez-vous. Ou konn sa? Se Dieu qui est l'ami du dernier. Lè tout moun abandone. Gen zanmi l ap vin wè w dimanch, men dimanch pwochen na wè. Men l'ami de tous les jours c'est Dieu. Sa fè, fè tout sa w konnen pou pa pèdi relasyon avèk Dye. Fè tout sa w konnen pou entimite de Dye pa chape. Paske nou menm nou gen tandans chanje ran. Nou gen tandans chanje amitye. Nou tèlman chanje, nou chanje menm lyen marital. Lè nou te marye, nou te malere, men lè nou vin konn nou vin popilè, n ap woule gwo machin. Tout asann tou. Tout asann fò. Kounye a nou vin wè nou te regrèt sa vye fi sa nou te marye, nou pral refè vi nou ankò. Nou anile maryaj la. Nou te marye sou Jòj, kounye a nou pral remarye sou Jaklen. Bon kouraj frè m. Sèl bagay ke nou konnen, gon koridò ou pral rive, w ap bezwen Bondye. Bondye ki ka pase nwit la avè w nan fòs la. Bondye ki kapab fèmen gèl lyon yo. Bondye ki kapab obsève, paske lè w nan entimite avèk Dye, Bondye tèlman siveye, li siveye menm kote w kouche. Nan entimite w avèk Bondye, li pa fè pyès moun konfyans avè w. Paske li konn kote w soti. E m pral di w yon pawòl, Bondye konn fè yon gras pou ou. Men mon temwayaj w ap fè legliz, gen moun ki nève wi. Dayè, kite m di w sa klè, nan yon temwayaj, gen plizyè faz. Gen faz idantifikasyon, tankou w edifye, w kontan sa Bondye fè pou ou a. Gen yon lòt faz ankò, yon faz de remèsiman e de jwa. Men gen yon lòt faz de revòlt. Gen yon ekip menm k ap boude dèyè a. O, se ou menm sèlman ki sèvitè Bondye? E se sou ou menm sèlman Bondye ka travay? Se avè w sèlman Bondye ka sèvi? Hein, yo la, yo la, yo la. Yo pa pral nan syèl la, men yo. Lè twonpèt la sonnen, yo pa prale non, men yo. Yo la. Sa fè m mande w, gen de temwayaj, pa kouri vin bay, tann pou gon pouse. Tann pou gon pouse. Ou wè mwen temwayaj sa m vin ba w la, m ba w li paske te gon twoub nan Miami, petèt yo pa wè m vin bay temwayaj la, men m p ap bay li anpil kote non papa. Se pa tout gwo chabrak ki gen viza relijye sa. M pa ka kou ap pede vin di, se yon machann vin di m ye mwen menm. Yon bagay Bondye fè de fason espesifik. M pa pral di l devan nèg k ap vole koze, yo pa gen nati. Viza sa se yon ofisyèl li ye, se yon lese pase li ye. M pa pral pede ap vin di non mwen menm, m pa gen dyare nan bouch. M ta vle w konprann, m ap pataje yon sekrè avè w. Yon bagay Bondye fè nan vi w, se avè w sèlman l fè l, li pa di w mache rakonte. Ou renmen mache rakonte twòp. Ou wè lè Leseyè trase lavi Jozèf, e li gon wout l ap fè Jozèf, men Jozèf nan feblès li, l al di frè l yo sa. Sa k te ba w al di pitit? Ou pa wè se yon bagay ki relve de wa Bondye? Ou pa wè w fè yon revelasyon, Bondye pa mete w pyès moun nan revelasyon, se wa Bondye. Sa w ap vin rakonte a? Ou nan jèn ou di sa, ou nan, ou pa w pale twòp. Ou wè revelasyon lè Jozèf al di frè l yo sa, ou pa konn sa tèks la di, ses frères le haïrent encore davantage. Paske gen moun ki konnen l ap toujou vin priye avè w, w ap toujou nan tray, l ap toujou lonje lamen ba ou, men l pa prevwa gon amèn nan vi w. E poutan, nan pwogram nan gon amèn. Nan pwogram nan gon ase. Nan pwogram nan gen sa fini. Yo pa prevwa sa. Gen moun ki konnen l ap toujou vin priye avè w. Men l pa prevwa sa ka fini. Depi l wè bagay la chanje bout, ou remake w salye l li pa reponn ou byen. Ou gran ti, ou gran timoun. Depi tan w legliz la la ou pa ka konprann sa a, lè moun, lè moun ap make w fradè, jan w salye l la, jan l reponn ou fradman, li chanje avè w. Dapre menm lè w ap rakonte yon moun yon bagay, pa fin vide tout bagay, kite yon rès. Paske ou pa janm konnen. Bon non men ou vide bagay la nèt, ou dekrase mamit la, c'est bon. Kite yon rès. E gen moun se pa Bondye ki ba ou l pou antre anba vant ou, pa antre anba vant. Se yon klòch li ye, li bay son la beng, li bay son la beng. Ebyen, mes chers amis, m ta renmen w konprann sa. Gon de, gon, gon, gon fason dosye a rive, se sèl Bondye ki ka pale ladan l, se sèl Bondye ki ka leve kanpe ladan l. La Bible dit, Rwa Darius bay lòd, le verset 18, Le roi se rendit ensuite dans son palais. Wi. Nan vèsè 17, li di, On apporta une pierre et on le mit à l'ouverture de la fosse. Et le roi la scella et de son anneau et de l'anneau de ses grands, afin que rien ne soit changé à l'égard de Daniel. Gon de, gon degre rive, tout zanmi oblije ale. Tout zanmi oblije rale kò yo. Gon zanmi ki konn vin pou ede yo. Epi gon moun ki rele l akote, li di, pitit, ou gen, ou gen pitit, ou gen fanmi? Yo di w koulèv ki gen ke pa janbe dife. Epi depi lè a, li kòmanse ba w do. Li kòmanse ap mache o ralanti paske yo pale l. Ah papa. Avec vous. Toujours avec vous. Oui, qu'il soit tous les jours avec vous. Avec vous, avec vous. Toujours avec vous. Jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Yon Samariten ki vin bakòp ou, li vin kore w, li vin soutni w. Epi moun ki pwòch ou rele l, li di l, pitit, retire kò w nan bagay sa a. Ou gen pitit. Koulèv ki gen ke pa janm pitit. Depi yo fin fè reyinyon sa a, se yon kout reyinyon ou pran wi. Ou pa wè entèl ankò. Li te konn chak maten li te konn vin salye w. Ou pran yon kout reyinyon. Alò, si w pa gen Bondye, lè w pran kout reyinyon sa a, ki ka pase moun sa a, dènye grenn moun sa a k ale a, se yon sipò li ye. Se yon soutyen li ye. Li konn vi w. Li konn tout ou menm. Li konn ki lè pou l ba w te a. Li konn ka ki medsen w sèvi. Men w pran yon kout reyinyon, tande. Li pa vin ankò. Se pa okipe l okipe non. Yo chaje tèt li. Enben li fin avè l. Enfin dans le dernier des combats, pour échanger cette terre contre la maison du Père, que Jésus vous porte dans ses Avec vous. Toujours avec vous. Oui, qu'il soit. Tous les jours avec vous. Avec vous, tout avec vous, jusqu'au jour du dernier rendez-vous. Avan m remèt mikwo a, m gon kesyon m ap poze. Nan dosye Daniel la, kot Chadrac? Paske nèg sa yo close ansanm. Nèg sa yo, yo gen menm pousantaj de Dieu. Kote yo? Ebyen, gon degre dosye a rive. Le chemin de la solitude. Ou menm. Menm moun ki close avè w la, menm moun ki kouvri w dafeksyon an, Bondye pa ba l pèmisyon. Bondye mande l pou l rete an aryè. Paske filyè sa a, se pou kont ou pou w fè li. Ou menm avèk Bondye. Kot Mechak, Abednego? Kot Chadrak? Non. Nan pwogram nan, yo pa t prevwa yo la. Yo prevwa Danyèl sèlman. Et la Bible dit, on conduit Daniel vers la fosse. E Danyèl antre nan fòs la, antre nan nwasè a, antre nan vout la, antre nan gwòt la, antre nan kaj lyon yo. E yo fèmen, yo fèmen bouch fòs la. Daniel et les lions. Mais puisque nous avons un Dieu omniprésent, Dieu est là. Kote Chadrak pa ka antre, men Dieu est là. Kote Mechak pa ka antre, gen moun ki sansib pou ou, gen moun ki renmen w, men li gen yon baryè, li pa kapab. Dosye a twò lou pou li. Se pa moun ke ou te wè devan w ki di w renmen w nan k renmen w non. Ou gen dòt moun ki renmen w toujou. Men gen moun ki renmen w, ou p ap janm konn sa. Se yon jou w a konn konbyen moun ki te renmen w. E m ap di w sa aswè a, moun ki pa vle wè w yo, se de ti grenn yo ye. Men moun ki renmen w yo, se la miltitid. Se yon pèp ki renmen w. Gen moun ki pa gen lajan pou l ba ou, men l renmen w. Gen moun ki pa janm foure men nan pòch pou fè yon jès avè w, men l pote w sou do. Se pa tout moun ki ba w lajan. Gen moun ki ba w kè. Gen moun ki ba w afeksyon. Gen moun ki ba w prezans. E gen moun ki salye w avèk dlo nan je l. Anyen rive w, dlo nan je l. Wi, kot Chadrak, mesye? Frè Gustave, kot Chadrak nan dosye Daniel la? Kot mesye sa yo? Paske nèg sa yo te fè yon nwit ansanm. Lè yo sot devan Nebikadneza, lè Nebikadneza fè rèv la, l bliye l la, e Daniel pase pran Chadrak, Mechak, Abednego, yo fè yon konsansis pou yo jwenn rèv Nebikadneza a. Men dosye sa a, dosye fòs lyon an, dosye nwasè a, dosye devan lè bèt sovaj. Sa fè menm lè w wè nan lavi w gon silans, pa gaspiye l non. Kèkfwa konn gon silans nan vi w, ou tèlman gaspiye l, se lè sa w te sonje ti fèt, se lè w te sonje w pral marenn maryaj, ou gon chapo w ap chache, w ap gaspiye yon silans. E sepandan, gen yon silans anpwazone. Pandan w wè silans lan la, ènmi an ap travay pou l vin parèt sou w s on nouvèl estrateji. Lè w pa tande bri l la, batay la poko fini. Vous avez gagné une bataille, mais le combat n'est pas fini. Ou menm lè w jwenn, gade, yo di sa nan langaj militè, yo rele sa trèv. Trèv la, kòman yo rele l? Suspension d'hostilité. Sa vle di ènmi an pa tire sou w ankò, gon trèv, men batay la poko fini. Ou menm, menm lè w wè trèv la, ou pa tande bri ni agoch ni adwat, w ap banboche. Se lè sa w konn mezi pye w. Se lè sa w gon sandal ou al chache nan yon mòl. Se lè sa w pral benyen nan estidyo. E w ap gaspiye yon silans. E poutan ènmi an, l ap sanble bann. Ou wè lè yon moun te malad, lè l vin rechite ankò, l trè difisil pou l sove. Men lè Bondye te kanpe a, li wè w pa gen fòs, epi l antre nan mitan ènmi an, kòm yon abit de yon lit sovaj, epi l antre nan mitan, li fè sa. Ou menm pa gaspiye sa tande. Se lè pou souke yon dlo nan bouch ou. Ou wè lè atlèt yo an konba, lè abit la fè sa. Lòt pati a se lè pou l souke yon dlo nan bouch li. E lè l fin souke dlo a nan bouch li, lage l atè wè san. Gen yon baf li te pran. Gen yon dan. Gen yon anndan bouch li. Li pa ka gaspiye sa. Se yon souf yo ba li, batay la poko fini. Se lè sa pou al Nouyòk, pou al wè fanmi mari w. E yo tout konplis. Mwen misye pa pran mikwo a nan menm aswè a la, mwen menm. Jan bagay la ap dewoule la nan 10 è 23 sa, maestro. Si yo pa pran mikwo sa nan menm, jan w wè m non, ou wè m se nèg k ap bay mikwo sa aswè a. Mesye Frè Gustave, kòm se ou menm ki te òganize bagay la, pitit, pito vin pran mikwo a nan menm, paske jan bib mwen ouvè sa la, mwen menm, pito pran nan menm sèvitè. Paske jan w wè m kage kò m sa la a, m santi m gen, m gon faktori levanjil anndan m mwen menm. Mesye, m sipliye nou, silvouplè, par les compassions de Dieu, je n'ai pas fini ce message. Mais je vous invite à prendre le micro. Paske sèvitè di m, si w vle, moun yo pral travay, e mwen, m pral lakay mwen tou, ou konprann? Ou konprann? Je vous invite à prendre le micro, s'il vous plaît. Je vous invite à me débarrasser de ce micro. Oui. J'ai laissé le peuple là.